Afè bagay ti malere a vin la, m pa konnen. L al pran anba, apre tout radòt, tout radote moun t ap radote, donk kesyon vazlin, bèp, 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 bagay bokit vazlin nan te rive sou mwen. Ou wè ti malere a desann anba, l al marye avè w, li rantre w, li rantre w, lè l rantre w la, l pa rantre w la pou vin tapote sou TikTok. Li rantre w la pou n al de yon lavi miyò. Li rantre w la pou nou fè 1 e 1 fè 2. Paske la sa Amerika, toutotan w ka fè 1 e 1 fè 2, li pi bon pou relasyon w. Nou pa bezwen ap vin tande pale de Kelly la nan moman la, paske Kelly nan pye verite l ou menm ou nan manti w. Kelly Ayiti toujou ap dekale tèt kòk li bay Mendel, ou menm ou bò isit la lè w gentan wè bilding. Depi w gentan wè bilding, m dakò premye semèn nan se al nan plaj, fè foto bò limouzin, fè kaka, paske w ap bezwen foto sa yo. Paske nèg la tou k ap fè foto avè w la tou l pa egare tou, paske fò l di men figi w lè w te vini. Pou lè w fin Rihanna la pou l di men kòman m te pran nou mezanmi. Sa e premye lè l vini la. Konprann wi? Nou dakò ou vini, ou travèse lari, ou bwè dlo glase, ou bwè ji, se pa moman. Nan moman an la, se met grenn nan mouda w pou konn kisa w pral fè. Èske w ap chèche yon ti djòb veso ki tou pre a? Èske w ap lage w sou Amazon pou 23 dola? Pase 1, lè w gen 900 dola nan men w pa semèn la ou fè nan Amazon nan kase do w, ke lè w vè l ou non l p ap deranje w. Se pa moman pou w ap vin pale nou de Kelly pa t janm renmen w bagay. Ou se 2 moun grangou, ou menm ak Kelly se 2 timoun grangou ki te nan yon relasyon. Kisa k kraze relasyon moun grangou? E pa manje? Nèg k ap pot manje a kraze relasyon. Menm jan avèk Dora la, e pa Dora pran yon kou fran la nan relasyon l. Si l pa gen bon fanmi la, Dora fou. Dora vin la ap kale bagay, achte bagay, marim, marim, marim. Epi gon lòt patnè la, ti DJ, bèl ti dread, 6 boul pak, flat screen, bagay kenbe Dora la, plen mouda Dora. Lè Dora sonje kote mari l te soti avè l nan Kayiman an Chili, sa Dora fè? Li fè yon vòl de fas. Li di cheri m pap kite w ann tounen bak. Eskize m wi DJ, w konyen konyen nèt yon fwa, yon sèl fwa DJ. Epi tout bagay mache. Ou menm yo pa mennen w la pou chak jou ap vin sou TikTok vin fè yon zen. Ou pa Sendomeng la. M dakò Sendomeng pa gen travay, fò w kreye aktivite pou w ret an vi, ou vin la chak jou ap fè yon radòt. Men kounya, se met grenn nan mouda w pou w di bon kibò m prale? M pa konn nan ki state ou ye, si se Miami w ye. M pa konn si se, hein? M pa byen konn kote w ye. Se di kisa m ap fè? Èske m ap chita la? Paske otomatikman ou p ap travay, se sèl nèg la k ap travay, ou vin kreye yon fristrasyon nan relasyon. Paske lè nou p ap travay konsa, nou bwè ji anpil, nou watè anpil, nou ben anpil, nou gad tele anpil, wifi anpil, tout bagay anpil, nou filtè anpil, nou wè tout bagay, ou renmen rad anpil, ou tout bagay. Èske nèg la ap ka kenbe timing sa a? Ou pa ka vin koute nèg la plis kon mortgage la. Se di bon, work paper a vini wi papi. Ann aplike. Ou monte sou computer a la, ou tcheke travay ki pi pre w la. Paske ou pap ka vin chita la chak jou lè w ap vin ba nou bagay, vin pale nou de Kelly, bagay sesi. Kelly still ap dekale tèt kòk li, li poko pull up. Ou menm ou pull up deja, se di bon ban m rete a ti mawozo m nan, ti malere m nan, pou m chèche lavi. M di bon pa gen pwoblèm, m pral chèche yon ti djòb la. Si w pap fè anyen, si se Walmart la k pi pre w la, w ap fè yon 18 dola 50 oubyen yon 19 dola 50 nan bagay, al ranje rad, al set up rad nan mi, kouri pran. M pa konn nan ki state ou ye. Èske w konprann? Paske Walmart plis ka 20, menm nan 19 dola. Si se nan bagay la w ap lage kò w la, nan Amazon nan la w fè 23 dola oubyen 22 dola 60, lage w. Lage w, paske fò w pot patisipasyon pa w la. Ou pap ka chita la tout jounen w ap vin pale, pa gen Sendomeng ankò. Se di bon, ban m fokis pou m pot 2 gouden nan kay la. Paske 1, si w fè 500 dola pa semèn, ou pot 500 dola pa semèn nan kay la, lè yon mwa, ou gentan nan 2000 dola. 2000 dola, w ap ka peye yon mortgage, w ap ka peye yon chanm. W ap ka peye yon kay. Ou peye kay la, nèg la peye asirans epi kite l mache, n ap manje, n ap fè bèl timoun. Men lè w vin chita la, w ap vin pale nou de Kelly la, Kelly ekspire.